Jodi a nou vini pou n prezante w travay nou te fè madi a. Jodi madi fè 8 jou. Men travay ke nou te fè madi a, nou te wè kòman nou te mete sak yo nan tèt bannann yo. Ebyen men bannann yo. Pou nou te kapab kiman zèb la. Ebyen jodi a, an 8 jou, mwen vin montre nou kòman zèb nou t ap kiman, kòman li devni e kòman bannann nan ye tou. Nou wè bannann nan, bannann nan toujou rete sen. Li pa gen okenn plodout ki tonbe sou li. Nou wè jan fèy bannann nan bèl, trè bèl, trè bèl. Se konsa jaden an ye. E w a pral wè tout zèb ki la, apre 8 jou ankò, w ap wè tout nèt mouri nèt. Ou pral wè tè a. E n ap mande w yon ti tan, silvouplè, pou abòne, pou pataje, e pou like videyo a, pou kòmante. Pou di nou èske travay sa yo trè posib, yo trè bèl. Paske tout sa k fèt, fòk gen yon moun ki pou di yon bagay, ki pou endike nou èske l byen fèt osinon li pa byen fèt. Men se konsa jaden an ye la. Pa bliye m di nou, plodout sa a, li tchwe zèb la alpas, lantman. E se sa ki pèmèt ke nou wè Repiblik Dominikèn, moun nan ka fè kenenpòt gwo chan jaden. Wi. Tout espas sa a n ap gade anba a, tout ay se bannann nan nèt. Nou wè tout espas sa a, nou konn konbyen jounen li genyen, li pran omwen de 12 jounen, mezi 12 jounen li pran. Kòmsi ke pou touye zèb sa nan mouda bannann nan. Li pran 12 jounen. Gade pou nou wè tout espas jaden sa, si se sekle ou ta pral sekle l, pou ta di m konbyen kòb ou ta pral depanse pou te prepare l. Men. Yon tè m te kapab di w, ki te kapab omwen nan 3 kawo tè. Se pa ka tè non, 3 kawo tè. Paske l desann nan pwent anba nèt. Men sa n ap gade la a, 12 moun fè l nèt. Se nan 3 jou, nan 4 jou sa fèt, a 3, 3, lè w miltipliye 3, 3 fwa 4, w ap jwenn li bay 12. Ebyen se 12 jounen ki netwaye jaden sa a entèl, nèt konsa. Ebyen kisa k pase? Ou menm ou pa t kapab itilize tout fason sa yo nan peyi Dayiti pou te kapab fè travay sa yo. E malgre nou kòmanse gen moun k ap etabli yo pou n al travay. Avèk ensekirite ki genyen an, li pote anpil bagay pa ka rive. Paske travay sa yo ki fèt la, se yon bagay ki trè fasil. Bannann sa, lè w pral gade l, lè w pral bay abòn, ou pral renk mete abòn nan la konsa. Epi la menm tou, ou tapa l, ou ba l tè. Paske bannann sa, se renk mete ti tè sou li, epi li deja kawote. Men kòman sa ye. Gade byen pou n kapab aprann e pou n kapab di m kòman nou vle travay sa yo fèt nan videyo a. Kòman nou vle travay yo fèt. Pa bliye jaden sa, si nou vle itilize pitchwèt, nou gen sa yo rele pitchwèt. Men ni, nou deja sa yo se kle yo. Men kle yo. Sa se kle yo. Men malgre sa, pa bliye nou te di w, nou p ap itilize jaden sa avèk pitwèt, men n ap oblije itilize pou n mouye l atè. Pou n mouye l nan menm kanal sa yo, se konsa nou pral mouye l. Jan nou te wè kawòt la mouye a, ebyen bannann sa, se konsa ke nou pral mouye bannann sa. M panse ke tout moun wè, tout moun konprann e tout moun va di kisa yo vle nan travay sa yo. E m te di nou sa pa trè lontan, m ap pile sòl la. Volonte a, se volonte Bondye l ye. Kote Bondye voye w, w ap rive kabyen menm. E m swete tout moun gade epi pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. TikTok, Facebook, Instagram, pataje l pou plis moun kapab twouve l e pou plis moun kapab di kisa yo vle nan kòmantè yo.